Mwen menm, avan se Levitson Joseph, m se moun Fòlibète. E pèch la m ap fè la a, jodi a, se depi lè m gen lèspri m ap fè l. Pèch la, e m te ka di, li gen plizyè metòd ladan. Men sa m ap fè a, se ak senn yo fè l. Sa vle di, senn nan gen ti may, ti may. E m te ka di, travay la se, yo rele l senn. E bon, sa depan. E gen senn ki gwo, gen senn ki piti. Gen senn ki pran 30 minit pou file l, ki ka pran plis ke inèdtan pou avan lè pou rale l, paske li gwo anpil. Lè sa a, li ka plis ke 10 moun paske li gwo. Men si la vrèman piti, m pa kwè l ap pran inèdtan pou m rale l. Bon, sa depan, men ou konnen, depi gentan file nan dlo a, li pa sou kont an m deja. E, men, m ka file, li ka ban m plis ke 5000 goud pwason, yon sèl kout senn. Konsa tou, m konn file, m pa pran pou 5000 goud. Pèch la m ap kenbe a, m ka fè jounen ap kenbe. Toutan m jwenn li, m ap kenbe. Aktyèlman, sila m ap fè la, e nou kat ki fèt. Paske si gwo, kat moun p ap ka fè l. Bon, pi gwo kout men m ap mande a, se paske Leta dominiken an vrèman maltrete nou. Paske li toujou viktim nou, menm lè nou nan teritwa nou. E konsèy m ap voye, e m te ka di Leta ayisyen an oubyen lòt gwo ONG, pou ta va ban nou yon fouch, yon fòs, se jis pou ta ede nou fè yon entèvansyon, menm si Leta Sendomeng ta va wè nou, pou ta va pa viktim nou nan sans. Paske nou konn, gen nan nèg yo konn mouri lè nou ap peche, paske yo konn tire sou nou pafwa. E yo tèlman vini sou nou ak presyon, nèg tonbe nan dlo, si moun nan pa konn naje, yo oblije mouri. Bon, se paske nou pran plis lòt bò a ki fè nou ale. Bò a pa bò pa nou, se bò Sendomeng li ye. Pafwa, lè nou soti nan bò Sendomeng lan, lè nou rive nan bò an nou an menm, ki plis ke 50-50, yo toujou arete nou pafwa. Bon, e an gwo, m te ka di, sektè pèch la, se kenbe fèm 100%, paske gen moun, se sa y fè pou viv menm. E sa m ap mande Leta a, se konkou pou ede nou jere chèf dominiken yo sèlman. 100%, sèl ak lapèch.